finalman, man, m vin ap remake ou on ti jan rete estrese, man. Sa k pase, man? Ah, ou konnen, man. Akoz ou konnen de bagay estrateji nou t ap mennen yo, man. Ou gentan konnen nou pa gen anyen. Jeneralman, tout kòb n ap manje la yo, se kòb de bagay nou te fè yo, man. Sa vle di sa pa, sa vin pa fè m byen, man. Kòmsi se kòb la nou gen, nou gen obligasyon, se li menm pou nou manje. E kòb la, m vin remake li pa yon bon kòb. Se tout sa wi, man. Ok. E bon, m vin remake ou nan kay la ansanm avèk mwen, man, e w ap manje. Toutan n ap achte bagay nan kòb la pou nou manje, m santi kè w kase, man. W ap manje bagay yo avèk yon kè kase. E m vin reyalize ke w pa janm kontan menm non, man. Non, jeneralman, man, sa se pa yon bagay ki fè m byen ditou. M byen kontan w remake sa, men sa pa fè m byen ditou. Bon. Sa pa fè m byen ditou, man. Bon, m panse, menm, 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 menm. Bon, byen petèt, li ka parèt ou byen, men ou ka konprann tou sa k fèt la, l fèt nèt. Wi, wi, m dakò ak sa. Se paske nou te gentan asime responsablite nou, nou toulè de a pou n te fè l. Alò, sa k fèt la, li fèt nèt. Men lè m ap imajine, li pa bon. Sa vle di sa vin pote m yon regretman menm. Bon, antoulèka, n ap eseye ret swiv e m ta swete ou menm tou menm pou yon ti jan rilaks sou sa. Non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Yo, piti, sa ka fèt? Poze, men. Bò isit la, ye? Kote w abite la, men? An nou di bò isit la m rete wi, men m rete pi anba. Se vre, men. Yo, enfòmasyon m bezwen la, m pa konn si w ap ka ban mwen non. Sa w di? Esplike mwen. Nèg m ap mande w pou li, men, m te bò zòn nan la, m konn wè misye, men, yon nèg lari li ye, men. Sa p ap travay, men. So, yon patnè, men, yon patnè wouj, men. Sa klè, klè, men. Se yon ti pwent jòn li bò tèt, bò cheve l la, men. Ou pa wè ki nèg m ap di w la, non? Ou pa konn a pèsonn nèg konsa nan zòn nan la tou? Non. Ou pa nèg nan zòn nan, monchè, bon la nèg. M gen randevou ansanm avèk mennaj mwen an la jodi a. Manzè ap vini kote m. But, bon, fò m eseye rele l wi paske li te pran lari an, li ta pral pran moto pou l te ka vin wè m. Enpòtan. Dakò. E, efektivman, m panse tout bagay oke, pa vre? Tout bagay nòmal, pa bezwen okipe w, pa bay tèt ou pwoblèm. Si manzè te pran lari a, li pral pran moto pou l ka vin kote m la. M pral eseye rele l pou m wè èske li disponib pou l ka vini. Byen petèt telefòn nan ka nan valiz li menm. Sa ka rive se koz sa k fè w pa jwenn li. Bon, l abitye met telefòn nan nan valiz li vre, men ban m eseye ankò mwen. E, sa w fè misye tounen? Ou bezwen l? Monchè, poukisa kesyon sa menm? Bon, ou di w pa konn nèg la, monchè. Bon, ban m esplike w. Yo, M eseye poze w yon kesyon. Èske w konn nèg li? Èske w bezwen l? Si m pa t bezwen l, m pa t ap mande w pou li mèt la. Yo, ban m di w non. M kite sa. E, monchè, nèg sa w wè m ap chache a, se nèg ki fè m yon gwo ditò. Sa fè m mal menn. Yon nèg menn ki rive lakay la, la li mande menn, fè m chita konsa, jou a m pa al travay. Epi, pòtay la te ouvè. Epi pandan m chita devan konsa, sou yon chèz, m ap bwè ti te. Ou konprann? Epi, m nan telefòn mwen, m sou entènèt, m ap fè kèk rechèch. Epi konsa konsa m wè nèg la pèse sou mwen, baw! M etone! M konnen tan pa jis, m konn nan ki peyi n ap viv. M vin sezi paske ou konnen ou pa ka fè moun konfyans, m panse kèk vòlè. Apre li di m si li ka chita. Monchè, li pale avè m nan. Se ke se yon nèg ki an nesesite. Men lè li vini, li pale avè m, li di se grangou li grangou, èske m ka fè l kado 10 dola? Pou l ka al achte yon bagay pou l manje. Kounye a m vin antre nan konsyans malgre m t ap pale rèd ansanm avè l, epi m oblije di ok, pa gen pwoblèm. M antre anndan, kòb la pa t nan pòch mwen, m al dèyè kòb la pou li. Se tèlman m fè l konfyans, m kite telefòn nan sou chèz kote m te chita, li te chita atè, li t ap bwè nan bagay la m t ap bwè a tou. Lè m soti frè, chache telefòn avè tout ti vòlè a fè mwen. Sa w fè a pa bon tou monchè. Moun ou wè k mennen pi mal la se li k pi gwo vòlè a. Monchè, yon gwo bagay ou di la wi piti. Mwen konn sa k pase menm. Tout nèg te ka pran nan kou a menm. Ou konn sa k rive a, se sansibilite m ki koz menm. Ou konn wi. Ou a vle di, ou wè si m pa t gen kè sansib pou moun menm. M t ap choute nèg la menm, menm okipe m pa t ap okipe l menm. Avè nèg la di m se grangou l grangou menm. Men w aprann ou pa sipoze kite telefòn nan sou chèz la monchè. Tout sa te ka rive tout moun baz. Sa te ka rive tout moun menm. Paske, antoulèka, se pa pou yon byen tou, se pou yon mal. Ok. Bondye ki bay, Bondye ki pran. Si toutfwa w apèsi misye menm, w ap gen pou mwen pase l ankò menm. Kòm ou di se pi ba w la rive, m ap tcheke w. Ti blòk anba a kote m wè piti yo konn chita, se m ap tcheke w la menm. Tande piti. Si toutfwa w wè misye menm, ou konn wè m wi. W abitye wè m nan lari? M toujou konn wè w. Ou toujou konn, bò ki bò w konn wè m? Se pa anba a ou rete? Ya bò nasyonal la menm. Ebyen ok. Men pa chalè. A tcheke m menn, depi toutfwa w wè mennen ankèt, m ap jere w, m ap met bagay nan men w, tande piti. Sa gen moun pa m k ap rele m wi papa. Non, m pa konprann. Kòman fè m santi se yon telefòn ki sou w la menm? M pa t konnen w te gen telefòn non. Wi, sa pa enposib si m genyen l tou non menn. Bon, talè. Oh. Sa k pase menm? Se pa. Telefòn nan ka bouke sonnen menn. Sa pral depann de nan lè w ap rele moun nan. Ok. Telefòn moun m ap rele a, telefòn nan ap sone. Telefòn ou ap sone la tou wi. Enben sa pral depann de nan lè moun pa m nan ap rele m nan tou. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m koupe apèl la mwen. Yo, bon dayè pa gen deba sou sa tande menn. E pa lè m koupe apèl la pa w la koupe tou? Pa gen deba sou sa menn. Kyèt. Wè, m pa ka konprann non menn. M ap devine kòman sa fè fèt. M di w pa gen deba sou sa. Ou oblije konprann sa w bezwen konprann la ankò. Poko. Ban mwen telefòn sa k nan men w la. Ti telefòn mwen ba w a menn. Sa misye gen la? Yo. Telefòn mwen ba w a menn. Rete poze menn. Telefòn mwen nan men m, telefòn ou nan men w. La pa gen deba sou sa ankò. A e konsa? Kisa k genyen? Antoulèka frè, pa gen pwoblèm. Yo, ou pa imajine sa w fè a la? Kisa m imajine a? Ou pa imajine lè w t ap ba ti dam nan telefòn nan, sa te fè m mal tou wi menn. Yo. E nan nivo i fè w mal la la, e konsa i fè m mal tou wi. Kòman telefòn sa fè nan men w menn? I nan menm telefòn pa m nan, menm. Telefòn m te redi pou li a. Sa vle di sa se yon bagay ou pa konprann? Yo, ou pa. Yo, rete poze, yo, yo. Yo, sa k pase menm? Pa di m ou gen lide batay menn, poze w. Poze w tande menn. Rete kalm. Wè. Yo, poze w, poze w menn. Poze w. Wè m di w poze w menn. Yo, poze w. Wè m gen respè pou ou m di w poze w menn. E mwen k pi gran wi menn. M pi gran. M dakò. Poze w, poze w menn. Wè la. Wè m di w poze w menn. Wè finalman. Wè m di w poze w. Telefòn nan pa nan men w. E nan men m ye. Èske ou konn kòman m fè jwenn telefòn nan? Bon dja, pa gen pwoblèm. Yo. Mesye, sa nou gen nan diskisyon la? Kounya la w cho la wi menn. Sa k pase? Kounya la m wè sot gon nèg ki sot mande m pou ou la menn, pou ou ale lakay li menn, pou ou vòlè telefòn li menn. E ou, kot nèg sa kwaze avè w? Pou dat m pa wè w. Kot ou, pou dat m pa wè misye. Wi. E ou, pou dat m pa wè misye. Nèg la la menn. Bon nèg la fin di w yon bagay menn ou pa konnen w ap fè. Si w konn bout ou mèt lage pye w wi menn. Nèg la la. E, ou ka fè tire balanse mwen menn. M pa konprann mwen w sot la menn. Sa m te di w la m fin di w li nèt menn antouka m pa rete tande. Ye, piti, debloke ande menn. Nèg la fin di w yon bagay ou pa bay poze nèg la kesyon ankò menn. Tandiske w tande sa nèg la di w la. defann mwen n ap goumen la, wi. Wi. Sonje mwen. Yo avè w menm m ap pale, wi. Ou pa konn ou gen dizon avè m? Alò la, si w rekonèt nèg la, m pa ka fè anyen la non. Bon nèg la di gen kondisyon avè w. Misye rekonèt mwen frè, misye rekonèt mwen. Misye parèt lakay la, li pran telefòn. Yo pa pale non menn, aprè sa m ap met tripò deyò la. Pwoblèm ki pase a, yo, ou pa rekonèt mwen. Se wè w wè m avè misye. Men ti vòlè pa yo, yo pa. Non, ou jis kalifye m konsa, men w pa konnen m vre. M pa konnen w vre, bon w ap mache avè l. Bon vòlè misye ye. Kòm ou konn nèg la baz. Yo, telefòn mwen an mafya, w ap ba li. M pa konn nan fè dyalòg a nèg m pa konnen menn. Ou pa resi wè sa tande. Yo frè m, di m kiyès ou ye anvan pou m konn sa pou m fè menn. Fè sa w fè a. Ou tèlman vòlè menn, ou vòlè, yo. Kèt mesye. De kisa misye ap pale la? Nan ki inivèsite w t ale menn? Ou pwofesyonèl nan vòlè wi menn. Ki nèg sa menn? Misye ap fè kapris, pa manyen m non nèg. Mesye, èske sa m ka rantre ladan l mesye? Sa se yon bagay m pa konnen k ap diskite la. Ret nan wòl ou wi menn. Ret nan wòl ou wi. Yo men, ou pa kab di nèg la ret nan wòl li wi men. Sa e frè m wi men. Yo, fò bay telefòn nan wi men. Kisa misye ap pale m la men? Ki telefòn misye ap pale la? Kiyès ou ye men? Mwen pa konn kiyès misye ye, sèlman misye vini, l ap fè yon pakèt grimas bay men. Idantifye m, m pa konn fè dyalòg a nèg m pa konnen. Ti pen a manba m bezwen la, kòman ou ka ede m silvouplè patwon? Misye grangou, grangou men. Yo, ban m di w yon ti bagay men. Ti jèn nou ye pa vre? Ti jèn menm jan avè m nou ye, ou konprann? Sa ka rive men lavi pa ban nou menm replik frè m. Si se grangou grangou vre m pa gen pwoblèm non men. So menm lè m ba ou m pa gen anyen la men. Ase lakay mwen prèske pa gen moun menn, ou konprann? E se sèl mwen prèske se sèl mwen ki la menn. E mwen prèske pa fè manje menn. E manje m soti m al achte menn. Kòm lapèn yon ti jèn se pou tout jèn menn. Pa gen pwoblèm tande. Vle bay nan peyi m pou ou? Ki bay nan peyi misye ap pale la menn? Ou pa banm telefòn nan menn? Kisa? Ki telefòn menn? Ou pa janm di m anyen la, e sèl tenten w ap pale la. An tenten m ap pale? Tenten m ap pale? Sa k gen? E se tenten m ap pale? A tenten w di m ap pale la? Tenten w ap pale la. Ou vle wè ke se tenten m ap pale? Sa k gen? Sa k gen? Pale, pale, pale non. Sa m ba w la non men. Se bon bagay la nèg la fin ale. Yo. Ou panse m fin avè w men? Bay vag monchè, bay sa monchè. Bon telefòn nan m nan menm telefòn ou nan men w. Kounye a pou pran sa nan men. Si konnen m fout kite yo. Ouvè tout do nèt a kout kouto. Bon nèg la pa konnen m. Jan misye ap pale a la li rekonèt. Son nèg ki rekonèt ou fè e byen. Pase misye vin la tout espre se sou li vini. An? Ou pa rekonèt misye patnè ki te vin la? M pa rekonèt misye non. W ap raple m? An, ou pa rekonèt misye? Lè n t ap pase pa dèyè a, lè n t ap gade kay la epi nou te. An, ok. Ou bliye menm. Bon, di m li nan bon lè. 500 goud la, ou te pran li. Ah, kite bagay sa yo menm. Kite bagay sa yo menm, bagay sa yo menm pa nan ou ankò. Yo, ann pale non. E, kòman? Ou pa ban m telefòn nan? Ann ale monchè. Bagay telefòn sa, bagay sa gentan regle monchè. Monchè, gon jan i frèt la menm. E mesye, leve kanpe!